Nouvo dat pou tout moun ki gen viza Brezil, pou tout moun ki gen rezidans Brezil, pou tout moun tou viza yo ekspire nan peyi Dayiti. Dat sa ou mèt make l kounya zanmi m, se 10 desanm. Ou wè 10 desanm lan se yon dat kote nou pote yon avantaj an nò pou ou menm pou pa pèdi viza w la ke ou gen limit pou 31 desanm avè l. Rapidman, ki konpayi ki ap fè vòl sa? Se Azur. Kijan pakou ap ye? W ap soti nan peyi Dayiti le 10 desanm a 6 è nan aprè midi, w ap rive Manaus ki deja Brezil, sètadi ke de Ayiti a Brezil se vòl dirèk, nan 23 zè nan aswè, w ap deja nan lakou Brezil, epi destinasyon final la ki se Campinas, deja nan 7 è di maten, w ap Campinas. Pakou a pou moun k ap soti Brezil, se Campinas, Manaus, Manaus, Ayiti. Sa vle di ke ou garanti 100 pou 100, pa gen kesyon pase Panama, pa gen kesyon viza tranzit, paske sa li vrèman bay pwoblèm. Pa bliye se imigran, nou menm nou te pwoteste e jis kounya, bagay viza tranzit sa son veritab pwoblèm li ye pou sante moun, li bay moun anpil pwoblèm, ou pran yon bann tan, ou pèdi yon bann tan nan mande. Alò nou menm, nou vini avèk vòl dirèk pou peyi Dayiti, ou menm ki gen viza Brezil ekspire. Pa rele m mande m viz e biyè san viza paske m pa gen vwayaj san viza mwen menm, mwen gen vwayaj pou moun ki gen viza Brezil. Si se san viza ou mèt fon ti poze, lè genyen m ap vin fè w konnen. W a padone m, men m pa genyen, ou pa bezwen rele m mande m pou biyè sa yo. Sètadi ke pou Georgetown, Giyàn Anglèz. Dabitid lè moun yo di san viza, se Giyàn Anglèz yo bezwen di paske se Giyàn Anglèz yo ale san viza. M pa gen biyè Giyàn Anglèz nan moman sa, ou pa bezwen ekri m pou mande m biyè sa. Men si w gen viza Brezil, ou gen matant, tonton, frè, sè ki gen rezidans Brezil ki te nan peyi Dayiti, ou mèt vini, m ap resevwa w ak de bra louvri, le 10 m ap mennen w. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo, abone, pataje, pataje videyo sa nan tout gwoup WhatsApp, Team, Facebook, Messenger, lage l, lage l nan Instagram ou lage l tout kote zanmi m, paske enfòmasyon sa bon. Anpil zanmi te fache avè m paske 3 desanm lan mwen te di yo pa gen plas ankò. Wi 3 desanm lan li gentan krake, li gentan plen tankou ze, pa gen posiblite pou menm pran yon egwi pou mete l nan 3 desanm lan. Sa se konfime. Men ou menm ki ta vle ale Ayiti 3 desanm, ou Brezil, si w ap sot Brezil, w ap jwenn yon ti plas tou piti. Men pa ret anpil, m pa kwè ret anpil, w ap jwenn yon ti plas tou piti. Men, manman koze a se moun Ayiti yo ki t ap, ou konprann, ki te vrèman ap mete m cho zen. Mwen te di w m ap vin m ap achte, mwen te di w m ap pase achte, men kòman w fè w di m pa gen plas ankò wi. Pa bliye, 3 desanm nan s on plas pou kont li, 10 desanm nan s on lòt plas pou kont li. Ou menm ki te deja achte biyè pou 3 desanm, mwen swete w deja bon vwayaj ou byen, byen detann ou, byen manje epi pou yon lòt eksperyans paske ou pral fè yon bon ti tan nan avyon an. Ou menm ki potko wè espwa menm, ou menm ki panse ke viza w la t ap rete nan men w, ou pa ka dòmi deyò zanmi m. Pitit Bondye pa konn pèdi batay, pitit Jezi Kris pa konn dòmi deyò. Wi, 10 desanm, pa gen wout pa bwa, Azur ap vin pran w nan peyi Dayiti a 6 è nan aprè midi, 23 zè w ap deja nan lakou Brezil, Bem-vindo, bem-vindo, Zen Imigran + 55 95 99 14 50 879 se nimewo nou, ou mèt ekri m, tanpri zanmi m, m ap di w sa, wè nan antrepriz, sitou nan peyi Brezil, m pa konn Ayiti, e Ayiti gon mòd de fonksyonman, Brezil tou gon mòd de fonksyonman, isit se. Polisia federal ki jere kesyon jistis, ki jere kesyon, kesyon, kesyon pinisyon. Y ap pini w lajistis nan peyi Brezil ap pini w, men polisia federal li responsab anpil sou kesyon bagay ki gen rapò avèk fè moun k ap fè moun enjistis. Zanmi m, mwen pale avèk ou 10,000 fwa. Wè mwen menm, si se pou kòb ou, yon fason mal pou m manje l, m pa bezwen rich nan vi m. E m pa bezwen mouri. Alò m pa bezwen manje, m mèt mouri grangou. Si se pou kòb ou pou m fè mal, pou m manje, m mèt tou mouri e Bondye mèt pete fyèl mwen anplas pandan m ap pale avèk ou la. Paske gen anpil moun ki toujou di aske e tout moun ki nan domèn sa yo se mafya. Gen mafya. M p ap di w non, gen mafya. Men mwen menm m garanti w, si se pou kòb pa w la, pou m ta manje mal, ki pou ta fè m viv, mwen mèt tou mouri pandan m ap pale avèk ou la. Oubyen Bondye mèt tou pete fyèl mwen. Moun ki konnen m depi lè m t ap grandi, yo konnen gen de vis m pa t genyen, m pa t maledve, m pa t vòlè. Moun ki ekri m, ki ap plede mande m manman m, papa m, frè m, sè m, wi, m ka di w tout moun ki manman m, tout moun ki papa m, tout moun ki frè m, tout moun ki sè m. Paske se enpòtan pou nou fè biznis ansanm pou rekonèt yo. Men ou wè pandan mwen menm m ap vann nan zanmi m, ann ale pi vit, pi rapid ke posib. M ap di w tout moun sa yo, w ap pran plis tan, tandike lòt moun ki just di zen ann ale ban m youn, zen ann ale ban m de, zen ann ale ban m twa, monchè m ap vann twa, m ap vann de, apre sa m ap di w kiyès ki manman m, kiyès ki papa m, kiyès ki frè m, kiyès ki sè m. Sezi imigran an pran nimewo sa kounya, plis 55 95 99 14 50 879 pou kapab pran biyè pa w la pou 10 desanm. N ap wè talè konsa, bon kounya menm nan WhatsApp la. Tanpri, pye kout pran devan, nou pa kenbe plas pou moun paske yo limite. Tchaw tchaw, a la pwochèn sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Tchaw! Nouvo dat pou tout moun ki gen viza Brezil, pou tout moun ki gen rezidans Brezil, pou tout moun tou viza yo ekspire nan peyi Dayiti. Dat sa ou mèt make l kounya zanmi m, se 10 desanm. Ou wè 10 desanm lan se yon dat kote nou pote yon avantaj an nò pou ou menm pou pa pèdi viza w la ke ou gen limit pou 31 desanm avè l. Rapidman, ki konpayi ki ap fè vòl sa? Se Azur. Kijan pakou ap ye? W ap soti nan peyi Dayiti le 10 desanm a 6 è nan aprè midi, w ap rive Manaus ki deja Brezil, sètadi ke de Ayiti a Brezil se vòl dirèk, nan 23 zè nan aswè, w ap deja nan lakou Brezil, epi destinasyon final la ki se Campinas, deja nan 7 è di maten, w ap Campinas. Pakou a pou moun k ap soti Brezil, se Campinas, Manaus, Manaus, Ayiti. Sa vle di ke ou garanti 100 pou 100, pa gen kesyon pase Panama, pa gen kesyon viza tranzit, paske sa li vrèman bay pwoblèm. Pa bliye se imigran, nou menm nou te pwoteste e jis kounya, bagay viza tranzit sa son veritab pwoblèm li ye pou sante moun, li bay moun anpil pwoblèm, ou pran yon bann tan, ou pèdi yon bann tan nan mande. Alò nou menm, nou vini avèk vòl dirèk pou peyi Dayiti, ou menm ki gen viza Brezil ekspire. Pa rele m mande m biyè san viza, paske m pa gen vwayaj san viza mwen menm, mwen gen vwayaj pou moun ki gen viza Brezil. Si se san viza, ou mèt fè yon ti poze, lè genyen, m ap vin fè w konnen. W a padone m, men m pa genyen, ou pa bezwen rele m mande m pou biyè sa yo. Sètadi ke pou Georgetown, Giyàn Anglèz. Dabitid, lè moun yo di san viza, se Giyàn Anglèz yo bezwen di, paske se Giyàn Anglèz yo ale san viza. M pa gen biyè Giyàn Anglèz nan moman sa, ou pa bezwen ekri m pou mande m biyè sa. Men si w gen viza Brezil, ou gen matant, tonton, frè, sè ki gen rezidans Brezil ki te nan peyi Dayiti, ou mèt vini, m ap resevwa w ak de bra louvri, le 10 m ap mennen w. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo, abone, pataje, pataje videyo sa nan tout gwoup WhatsApp, Team, Facebook, Messenger, lage l, lage l nan Instagram ou, lage l tout kote zanmi m, paske enfòmasyon sa bon. Anpil zanmi te fache avè m paske 3 desanm lan mwen te di yo pa gen plas ankò. Wi 3 desanm lan li gentan krake, li gentan plen tankou ze, pa gen posiblite pou menm pran yon egwi pou mete l nan 3 desanm lan. Sa se konfime. Men ou menm ki ta vle ale Ayiti 3 desanm, ou Brezil, si w ap sot Brezil, w ap jwenn yon ti plas tou piti. Men pa ret anpil, pa ret anpil, w ap jwenn yon ti plas tou piti. Men moman koze a se moun Ayiti yo ki ta ou konprann ki te vrèman e ap mete m cho zen, mwen te di w m ap vin m ap achte, mwen te di w m ap pase achte, men kòman w fè w di m pa gen plas ankò wi. Pa bliye 3 desanm nan s on plas pou kont li, 10 desanm nan s on lòt plas pou kont li. Ou menm ki te deja achte biyè pou 3 desanm, mwen swete w deja bon vwayaj ou byen, byen detann ou, byen manje epi pou yon lòt eksperyans paske ou pral fè yon bon ti tan nan avyon an. Ou menm ki potko wè espwa menm, ou menm ki panse ke viza w la t ap rete nan men w, ou pa ka dòmi deyò zanmi m. Pitit Bondye pa konn pèdi batay, pitit Jezi Kris pa konn dòmi deyò. Wi, 10 desanm, pa gen wout pa bwa. Azur ap vin pran w nan peyi Dayiti a 6 è nan aprèmidi, 23 zè, w ap deja nan lakou Brezil. Bem-vindo! Bem-vindo! Zen Imigran +55 95 99 14 50 879 se nimewo nou. Ou mèt ekri m, tanpri zanmi m. M ap di w sa. Wè nan antrepriz, sitou nan peyi Brezil, m pa konn Ayiti, e Ayiti gon on mòd de fonksyonman, isi Brezil tou gon mòd de fonksyonman. Isit, se Polícia Federal ki jere kesyon jistis, ki jere kesyon pinisyon. Y ap pini w, lajistis nan peyi Brezil ap pini w, men Polícia Federal, li responsab anpil sou kesyon bagay ki gen rapò avèk fè moun ka fè moun enjistis. Zanmi m, mwen pale avèk ou 10.000 fwa. Wè mwen menm, si se pou kòb ou, yon fason mal pou m manje l, m pa bezwen rich nan vi m. E m pa bezwen mouri, alò m pa bezwen manje, m mèt mouri grangou. Si se pou kòb ou pou m fè mal, pou m manje, m mèt tou mouri e Bondye mèt pete fyèl mwen anplas pandan m ap pale avèk ou la. Paske gen anpil moun ki toujou di aske e tout moun ki nan domèn sa yo se mafya. Gen mafya. M p ap di w non, gen mafya. Men mwen menm m garanti w, wè si se pou kòb pa w la, pou m ta manje mal, ki pou ta fè m viv, mwen mèt tou mouri pandan m ap pale avèk ou la. Oubyen Bondye mèt tou pete fyèl mwen. Moun ki konnen m depi lè m t ap grandi, yo konnen gen de vis m pa t genyen, m pa t maledve, m pa t vòlè. Moun ki ekri m, ki ap plede mande m manman m, papa m, frè m, sè m, wi, m ka di w tout moun ki manman m, tout moun ki papa m, tout moun ki frè m, tout moun ki sè m. Paske se enpòtan pou nou fè biznis ansanm pou rekonèt yo. Men wè pandan mwen menm m ap vann nan zanmi m, ann ale pi vit, pi rapid ke posib. M ap di w tout moun sa yo, w ap pran plis tan, tandike lòt moun ki just di zen ann ale ban m youn, zen ann ale ban m de, zen ann ale ban m twa, monchè m ap.